Kijan w ap fè konnen lè sit anbasad la ouvri pou pran randevou? Anpil nan nou, mwen aprann nou kòman pou nou kreye kont sou sit anbasad Meksik lan, men nou te panse ke nòmalman otomatikman nou antre anndan sit lan, nou kapab pran randevou jan nou vle. Ebyen, se pa sa ke bagay yo ye. Madam, mesye, bonjou, bonswa. Non pa m se Jeanty 100 pou 100. Objektif videyo sa a, se pou m vin moutre w kòman w ap konnen lè sit lan ouvri pou pran randevou ladan l, swa pou legalizasyon oubyen pou pran viza, madam, mesye. M ap mande w pataje videyo sa a, like, kite yon kòmantè, epi pa bliye follow. Si w pa follow nou, w ap pèdi anpil, anpil bagay. Epi ou wè videyo sa, sere l nan favori w, pou pa janm pèdi l. Paske si w pa sere l, w ap pèdi l, epi w al poze m kesyon ankò. Madam, mesye, bonjou ankò, bonswa, se toujou yon plezi pou m vin enfòme w, menm jan m konn toujou fè l, e m ap toujou fè l. Kont sa se pou mwen. Madam, mesye, ann ale. Men m ap toujou raple w pou toujou abòne avèk paj sa a, pou w kapab toujou gen enfòmasyon, swa lè ap gen lè pou viza avèk legalizasyon, epi pou nou kapab toujou aprann nou kòman pou kreye kont sou sit anbasad Meksik lan, e menm arive aprann nou konn kòman pou pran randevou anbasad Meksik lan. Paske anpil nan nou, nou prè pou n bay 500, 600 dola avèk yon moun, swadizan pou pran randevou an pou nou, tandike k ap ba nou manti k pa janm ka pran l, e randevou pa fasil. Men ou menm, ou te ka eseye avèk mwen menm, depi w vle, w ap kapab, w ap rive yon jou. Ok, ann ale madam mesye. Madam mesye, kòman w ap fè konnen sit lan ouvri pou pran randevou? Se egzakteman objektif videyo sa. Premyeman, ou genyen pou w antre kont ou sou sit anbasad Meksik lan. Kòman w ap antre l? Imèl ke w te genyen deja, imèl ke w te kreye kont avè l lan. Epi, ou te gen yon lòt modpas, madam mesye. Otomatikman ke ou fin antre modpas lan, enben y ap ba ou yon capture de numéro ki gen lèt ladan l pou yo verifye èske se pa yon wobo. Ou menm ou pa gen lòt bagay ke pou fè, ou gen pou antre, madam, mesye, nimewo sa, swa si li an majiskil, w ap mete l an majiskil, si l gen lèt, w ap mete lèt, si l gen chif, w ap mete l jan l dwe ye a. Ok? E answit, lè w fin antre l, otomatikman ke li bon, enbyen, ou prale dirèkteman nan anndan sit anbasad Meksik la. Yè, madam, mesye, jan n di l lan, otomatikman ke ou menm ou fin antre imèl ou, e ou antre capture de numéro ki gen lèt swa an majiskil oubyen an miniskil, w ap antre l jan ke yo ba ou l lan, epi nòmalman, w ap wè ke nòmalman yo ba w aksè pou w antre anndan sit lan. Paske modpas w ap mete a se modpas ke ou te kreye lè w t ap fè kreye kont lan sou sit anbasad Meksik la. Yn fwa ke nòmalman ou fin antre sou sit lan, ebyen genyen 5 etap. Ok, madam, mesye, pou plis presizyon, ann gade ti videyo sa trè rapid pou w kapab gen yon ide de sa ke m ap pale an la. Ann gade la pou nou wè, vwala ke nòmalman mwen antre la, ok, mwen antre imèl mwen, e mwen pral mete modpas ke mwen te kreye kont lan, ok, paske ou pa dwe mete modpas ke ou te genyen avèk imèl ou an, men se plito modpas ke ou te kreye kont lan, ok. Vwala, epi rapid rapid, yo ba w yon capture d'écran, depi ke imèl ou verifye, modpas ou verifye, yo wè ke l bon, y ap ba w yon capture de lettre oubyen de nimewo ki melanje, ok, avèk de karaktè, w ap mete l jan ke yo ba w la. Vwala ke yo ban m pa m nan la, mwen mete l trè rapid, li verifye, ok. Si ke nòmalman li pa verifye, y ap ba w yon lòt capture d'écran, mande yon lòt, ok. Boom! Vwala ke mwen antre anndan sit lan la, se sa ki genyen anndan la. Ou wè pou kounye la, genyen 5 etap. Otomatikman ke ou pase 5 etap sa a, w ap kapab pran randevou. Men 5 etap sa a, w ap bezwen yon minit, madam, mesye, pou pase l, ok. Donk, nou wè 5 etap yo la, men ni. Men kounye a la, ki kote ou prale? Ou prale nan planifye. Se konsa, paske nòmalman, otomatikman ou antre nan planifye, li pral ba w yon lòt paj. E se anndan la, m p ap ba w manti, senaryo a pral kòmanse, fèt la pral kòmanse, strès la pral kòmanse, paske nòmalman, ou pral bezwen pou w ekri trè, trè, trè rapid, madam, mesye. Otomatikman kounye a la, men pou ke fèt la kòmanse, fòk lè a yo bay li. Men ou menm ki te panse ke nòmalman otomatikman ou kreye kont lan, ou ta annik antre anndan pou fè sa w vle an, e pa kay manman w, e pa kay papa w, ou pa gen kle, ou pa ka vin fè sa w vle. E nou bay enfòmasyon deja, nou di w konsa ke nòmalman ap gen randevou le 30 oktòb. Enben kisa ki fèt? Ann gade pou nou wè kilè k ap gen randevou. Ou wè la? Donk, nou klike la, nan biwo a, nou wè li blanch. Toutan biwo a poko moute la, ou pap ka fè anyen, anyen, anyen. Vwala, vwala, vwala. Pataje videyo a, like, kite yon kòmantè. Ann gade pou nou wè la. Ok, nou wè li? Men kòman kounye a la w ap kapab verifye lè yo bay lè a? E m ap ba ou yon ti astis ki vrèman enpòtan, sa se yon kou l te li ye. Ou wè lè w fin antre email ou, yo di ke nòmalman y ap ouvri sit lan a 7 è edmi, enben ou genyen ou menm chak, prèske chak segond w ap refresh paj la. Paske a nenpòt ki lè yo lage l, epi kwonomèt lan gentan kontwole, enben ou sa w tande a depi ou pa t gentan wè lè yo te ouvri l lan, ou rate l. Ok? Donk, ou wè la, m refresh li, vwala, boom. Ou wè li kounya la, ou wè Puerto Príncipe. Depi w wè Puerto Príncipe, enben lè a kòmanse, ann gade pou nou wè. Ou wè li, boom! Otomatikman antre, nou wè tout lòt paramèt yo disponib, madam, mesye. Enben, si w te renmen videyo a, pataje l. Enben, si w bezwen rès lan, pataje, like, kite yon kòmantè, epi follow nou. Gade tout videyo a sou paj YouTube nou. Mèsi anpil, nou renmen w anpil, se toujou yon plezi. Nou pa pran kòb nan men w, nou pa pran kòb nan men moun pou randevou. Si w ta wè yon moun ap mande w kòb, se pa janti 100% ke l ye. Nou di Bondye mèsi, Bondye beni nou. One love.